Mezanmi, kòman nou ye? Bon, nou konnen l deja, se Hugues Reynald Lubin. Jodi a nou pral fè yon ti analiz sou koze Ayisyen ki an Ayiti ak koze Ayisyen ki nan dyaspora. Gen yon kanpay yon seri de moun ap fè, yo toujou gen tandans ap joure moun ki nan dyaspora a, sou pretèks ke moun nan dyaspora yo, yo konprann yo pi enpòtan, yo son afè pase moun an Ayiti. E nou pral di sa son move agiman e se yon bagay ki pou kenbe nou divize. Kèlkeswa Ayisyen an, nan kèlkeswa nivo ke w ta ye, fòk ou gen konsyans ke san Ayisyen nan dyaspora, san prezans Ayisyen nan dyaspora yo, jodi a nou pa konn ki kote Ayiti t ap ye. Dayè, yo fè antèman, yo fè, yo peye lekòl, yo tout bagay, e menm lè y ap kidnape yon moun, yo mande w si w gen moun nan peyi etranje. Tout jan dyaspora a, se li ki peye pòt kase a. Men m ta renmen ti Ayisyen, jèn ti Ayisyen ki nan inivèsite, Ayisyen tou ki poko gen chans pou inivèsite men ki jèn k ap grandi, pou nou pa kite yo pran nou nan pyèj sa. Se menm kanpay de denigreman, menm kanpay de divizyon an pou anpeche nou konekte. Kòman w ta konprann yon moun se li k like, l ap fè doum, l ap fè tout kalte bagay, peye lekòl, fè antèman, epi pou l ta ènmi w? Non. E jodi a m pral eksplike w sitiyasyon yon seri de Ayisyen ki nan dyaspora a, e si yo ta vle di mèrd pou Ayiti, si se pa renmen yo te renmen peyi sa, yo renmen moun ke yo ye a, ou t ap wè èske moun sa yo ta gen rezon pou yo ta kanpe sou Ayiti. Ann pran pa egzanp, aktyèlman Ozetazini nan pifò state, pifò eta yo, pi piti kòb yo peye yon moun se ant 10 dola a 15 dola chak inèdtan. Ann pran pi piti a, ann ta di yon moun k ap touche 10 dola lè. Moun sa a, apre yo fin pran taks sou li, ebyen nan fen semèn nan, l ap rantre lakay li ant 500 a 700 dola. Ann ta di moun sa a, li ta, li ok, li wè li pako, li pa ka pran peye liks, li chache yon chanm kay l anfème. Pa egzanp, yon moun ki gen kay li, epi li anfème yon chanm nan kay sa a. Konbyen kòb l ap peye? Soti 400 pou rive 600, 700, tou depan de zòn nan, dola US. Cela veut dire que, depi nan premye chèk moun sa a, nan premye ti chèk li a, li gentan ka peye yon kote pou l dòmi. Sa fè 1. Dezyèmman, ann di pa egzanp moun sa ta gen yon ti machin. Ok. Se si moun sa pa pral achte yon machin de liks. Men ki machin? L ap achte yon ti machin, petèt asirans li ka vini l ant 150 dola a 300 dola maksimòm. Sa vle di ke moun sa a se yon moun otomatikman ki deja peye asirans li nan dezyèm paycheck li a, sa vle di nan dezyèm lajan ke l resevwa pou dezyèm semèn nan, ebyen moun sa a, non sèlman l fin peye asirans li, men li rete plis ke ant 200 a 400 dola nan men l. Ok. Sa vle di ke rès kòb ki rete a, si moun nan gen yon ti telefòn 60 dola l ap peye oubyen 50 dola l ap peye pa mwa, li ka peye l. Si yo mande pou l bay yon ti patisipasyon nan kebo a, pa egzanp, yon 100 dola pou l peye, yon 50 dola pou l peye nan kebo kote l ye a, li ka peye l. E li toujou ret monnen nan men l. Ebyen, rès monnen sa ak nan men l nan, dèfwa l konn 200 dola, l konn 150, li konn 300 tou. Ebyen, monnen sa, se li menm li pran. Epi ou pral wè anpil fwa, li sonje l gon kouzen an Ayiti, si l gen pitit an Ayiti oubyen madanm, mari, zanmi, frè, sè, ebyen l pral voye on 150 dola, on 200 dola pou lafami. Sa vle di ke moun sa toujou ap panse a fanmi. M ba w de premye paycheck yo. E lòt de dezyèm paycheck yo? Ebyen, lòt de dezyèm paycheck yo la, ebyen, paycheck yo, moun sa a, kisa l ka fè? Ebyen, nòmalman, li gen dwa di l ap sere youn nan paycheck yo, oubyen l ap pran yon mwatye nan youn, e l ap pran youn nan lòt la, ebyen, non sèlman l ap ka bay tèt li ti lwazi, l ap ka al sinema, l ap ka fè yon seri de bagay pandan l toujou gen kòb sere. Sa, se lavi yon moun k ap touche 10 dola lè. Si moun sa ta deside bay tèt li yon ti liks, pa egzanp, tankou l di l ap anfème yon apatman ki gen yon chanm a kouche. Konbyen kòb w ap jwenn yon apatman yon chanm a kouche? Li soti ant 800 a 1300 dola. Tou depan de zòn nan, gen de zòn li ka jiska 1500 dola. Nou pa al nan bagay liks yo. Gen apatman nou konnen, yon chanm a kouche jiska 3, 4 mil dola. Se pa la n ale. Nou al nan ti bagay malere nou, ant 800 a 1300 dola. Moun sa jwenn yon chanm, dizon, ant 800 a 1400 dola. Ebyen, de premye pechèk yo ba l kote pou l dòmi. E lè sa, li pa nan yon chanm, li gen salon, salamanje, li gen kwizin, li gen twalèt li endepandan l, Epi dèfwa l gen dwa tou nenpòt kote l jwenn kay la, l ka gen ti balkon l, oubyen li gen ti lakou pou l rilaks li. Li rete 2 peychèk. Ann ta di l toujou gen yon ti machin. Ti machin sa a, ebyen, li ka òganize l avèk ti machin sa a, ebyen, li peye ti asirans li, e l ap rete kòb toujou, e l ap voye yon 300 dola pou Ayiti, l ap toujou ka jwenn yon 700 dola pou l sere oubyen yon 500 dola. Èske nou la? Bon, ann ta di moun sa a li menm, li responsab pou l peye lekòl pou timoun ann Ayiti. Sa vle di se yon bagay l ap fè regilyèman, 2 fwa pa mwa, oubyen yon fwa pa mwa pou l ap voye lajan pou Ayiti. Alò, èske moun sa a, li rayi Ayiti? Non. Paske yon moun konsa, li te gen dwa di, Ayiti pa gen kouran, Ayiti pa gen sesi, Ayiti pa gen sela. Pou voye yon ti machin sou a ann Ayiti, se pwoblèm. An m ba w egzanp. Ou voye yon machin ann Ayiti. Ou voye yon machin ann Ayiti. Non sèlman ou peye bato a, lè w rive ou peye ladwann, e tout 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 w ap peye toujou. Sa yo pa gen, li pa gen lòt non ke vòl. Pandansetan, isit moun nan gen ti machin li, li just peye sa pou l peye, that's it. Ann di dyaspora sa a ta vle ouvè, moute yon òganizasyon sou Ayiti. Tout jan va dyaspora a viktim. Kòman? Lè l moute òganizasyon an. Pou yon moun legalize yon òganizasyon isit Ozetazini, spesyalman nan state Massachusetts, kisa w bezwen? Ou bezwen gen yon adrès pou biznis lan, pou òganizasyon an, epi ou ale nan State House la, epi ou anrejistre òganizasyon. Konbyen kòb sa koute w? Sa koute w ant 30 a 150 dola ameriken, tou depan de state la. Gen kote, bon, ann ta di l mete l jiska 200 dola ameriken. E afè w regle. Apre sa, ou pral rele IRS, IRS ap ba w EIN number, gen kèk ti modifikasyon. Men modifikasyon yo tou online. Ou pa gon raketè, ou pa gon moun ki pral vin di w fò w bay ik lajan X, lajan Y, fò w bay lajan adwat, fò w bay lajan agoch. E moun nan legalize òganizasyon l, bingo, that's it. Ann fon kout pye. Men anpil fwa moun nan, Ayisyen sa l fè òganizasyon sa ki nan dyaspora, kisa l fè? Li fè l pou l ka ede Ayisyen ki ann Ayiti, pou l ka chache èd kote li a, paske l tèlman renmen peyi l, pou l ka chache èd kote li a pou l al ede timoun oubyen fanm ansent, chache mete dlo nan yon seri de zòn, pa egzanp tankou jan Ayiti pap mouri pa ap fè l lan, chache mete dlo nan yon seri de zòn, tankou jan Ayiti Mouvman pou Lapè ap fè l, nan voye plis ke 3000 timoun lekòl an 2018, nan ede paran moun k ap plenyen nan radyo pou pa ka voye pitit lekòl, n ap voye chèk 4, 5, 600 dola ameriken ba yo pou yo ede pitit yo. Pandansetan, afè nou pa pi bon ekonomikman bò isi a. Ebyen, Ayisyen sa yo, lè kounye a yo di yo pral òganize, yo pral anrejistre òganizasyon sa an Ayiti. Chans pou ou, si w gen yon nèg nan Leta ki byen avè w, ki nan ministè afè sosyal, ki senatè, ki depite, oubyen ki se gwo zouzoun, ki gen kontak gwo zouzoun, ou ka wè òganizasyon nan anrejistre yo on, 1, 2, 3. Nòmalman, li pa koute anpil pou yon òganizasyon anrejistre an Ayiti. Pa egzanp, ou ale nan DGI, ou ta sipoze peye frè nòmal la, oubyen DGI te sipoze online an 2020, yon moun pa t bezwen al fè lake, tankou jan nou fè l la la, chaje enfòmatisyen aletranje, chaje bon webmaster an Ayiti, chaje bon webmaster aletranje, monte bon sèvè, bon, chaje bon nèg ki bon nan rezo enfòmatik, monte yon bon sèvè, yon bon sèvè, e nan zòn sa pa kite yo pran kouran, yon bon sistèm entènèt, epi, bingo DGI ap an liy 24 sou 24. Men non, yo chwazi kite w ale an liy, lè w rive, ou gen pou peye 50 mil moun, se gade w gade yon sèvis ki te ka koute w 50 dola ameriken si w te gen moun, epi w pral sezi wè l ap koute w 5, 6, 700 dola ameriken, sa ki rive Ayiti Mouvman pou Lapè pa egzanp. Alò, ou pral di m ke yon Ayisyen konsa depi la l pa ta sipoze dekouraje, come on. L ap dekouraje. Men non pa le fèt ke l renmen peyi l, li kontinye pèsiste. Lè nèg sa fin, lè gwoup moun sa yo fin anrejistre òganizasyon an, se pou m montre w ou menm jèn k ap tande, pou pa tande yon seri de moun ke y ap peye sou Facebook, sou YouTube, sou Twitter, pou detounen atansyon nou, pou kontwole sèvo nou, pou fè nou rayi moun ki renmen nou. Se sa sèlman yo fè, yo toujou ap pase gon kanpay k ap di w wi nèg an aletranje sa yo, yo gen kouran 24 sou 24. Men dyaspora a, lè l ap antre an Ayiti, li peye tikè davyon, leta pran taks sou li. Se pa dyaspora a k fè w pa gen kouran 24 sou 24. Hein? Ayisyen ki aletranje a, se yon nèg ki te nan geto a menm jan avè w, swa pou ensekirite, pou grangou, pou lamizè, pou chomaj, li jete l. Li pa siperyè avè w, men lè l rive nan lòt peyi a, li t ap viv tankou zannimo ann Ayiti, nou te trete l tankou zannimo ann Ayiti, nou pa t ba l travay pou l fè, nou te, si l te fanm, nou, tan pou n te ba l pwomosyon, nou te prefere kouche l pou n ba l pwomosyon. E dèfwa nou fin konn kouche yo, nou pa ba yo pwomosyon. Si l te jenn ti gason, tan pou n ba l pwomosyon, nou pito ba l yon zam pou l al detwi lòt vi moun, pou l detwi tèt li, nou pa janm vle ba l pwomosyon, nou chanje wout li. Nou konnen gen la nan ti mesye dam yo, sitou nan ti mesye yo, ki te pran wout legliz. On jenn gason k ap grandi ki pran wout legliz, se paske jisteman li pa vle fè sa k pa sa. Gen ladan yo ki te gentan pwofesè lekòl primè, lekòl segondè. On jenn gason ki chwazi anseye se paske l pa vle fè sa k pa sa. Malerezman, nou antre yo nan game nou an epi yo pral mouri byen bonè. Apre yo fin fè règ krim, yo pral mouri byen bonè, peyi a pèdi on sèvo jis paske nou mechan. E kounye a sa n ap fè, n ap fè Ayisyen ki konprann ti sa ki rete an Ayiti ki konprann yo, n ap jwe nan sèvo yo fè yo konprann moun nan dyaspora a se frekan se sela. Si Ayisyen an Ayiti pa gen kouran, dyaspora a pa responsab. Dayè gon seri de zòn ki gen kouran, se mesye dam nan ki te sove pou move lavi nan vil pwovens yo ki te pran kanntè, se mesye dam afè pa bon ki te nan geto kout zam t ap chante nan zòrèy yo maten, midi, swa. Se jenn gason ki pa t vle antre nan gang ki sove jete kò l Chili, lage kò l al mache konbyen kilomèt pou l antre Brezil, de Brezil pou antre Etazini. Se jenn gason sa ki jwenn chans li a lavi l tonbe nan yon lòt peyi, lè l rive, li rann kont ke kòman moun viv byen. Ban m kontinye avè w zanmi m, ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki nan dyaspora a, ou menm ki an Ayiti, pran san w pou konprann. Epi pou nou sispann, pou nou pa kite moun k ap travay, pou nou pa kite moun k ap entoksike sèvo nou pou kenbe nou nan divizyon nèt ale sa. Kounye a, lè w fin legalize òganizasyon sa, kèlkeswa sa w fè, ministè afè sosyal, ou peye afè sosyal, ou peye DGI, m garanti w, kèlkeswa pwojè ou prezante bay Leta an Ayiti, pa gen nèg k ap okipe w, pa gen fanm nan Leta k ap okipe w. Paske gon seri de òganizasyon nan valiz ki deja anndan ministè yo, gon seri de òganizasyon nan valiz, lè m pale òganizasyon nan valiz, gon seri de nèg ki nan Leta, ki gen gwo valiz yo kenbe nan men yo, ebyen se yo, ebyen yo tou gen papye de òganizasyon yo, ebyen se yo menm. Se yo menm tou, lè pral gon kòb ki ta sipoze distribye nan afè sosyal, ki prese monte òganizasyon. Pa egzanp, nèg ki nan Sena, nèg ki nan chanm depite, nèg ki minis, nèg ki, se yo, se atravè yo menm ministè afè sosyal pase. Poutan, nèg ki nan dyaspora li te legalize òganizasyon li, pou jis pou li te ka pote sekou. Mwen garanti w, lè lekòl pral louvri, l ap bezwen sipò Leta pou ba l yon ti frè, pou ede l, pou l ede timoun ki nan fon kochon yo, ou p ap wè sa. Ant Leta ayisyen a nèg ki nan dyaspora, m ta renmen w di m ou menm ki nan fon kochon kiyès ki rayi w. Lè nèg ki nan dyaspora, lè fèt manman, li tyeke nèg nan Leta, li tyeke sistèm nan, li tyeke afè sosyal, li tyeke FAES, m garanti w, si l pa gon bon zanmi nan sistèm nan, si l pa gen frè l, sè l k ap peze souse nan sistèm nan, ou pa gen okenn wout legal ou ka pase pou jwenn yon bagay. Alò m ta renmen w di m, ou menm ki manman ki malerèz, pandansetan nou menm ki nan k ap kreye òganizasyon ann Ayiti ki nan dyaspora, ki ta renmen ba ou lanpadè lakay ou pou ka fè pitit ou etidye pou l al lekòl, m ta renmen w, epi Leta pa ba nou sipò, m ta renmen w di m ant nou menm ki nan dyaspora a avèk moun ki nan tèt Leta yo ann Ayiti, kiyès ki rayi w? E poutan, nèg ki nan dyaspora a, l ap peye taks Ozetazini, l ap fò l fil taks pou òganizasyon an Ozetazini, fò l bay annual report, fò l ripòte òganizasyon an chak ane, fò l bay yon rapò sou òganizasyon an chak ane. E sa yo pran tan, yo pran kòb. Men yo pa pran kòb menm jan an Ayiti. Depi w wè yo di w al sou website la, sou sit web la, l ap koute w 15 dola pou report annuel la oubyen 20 dola, m garanti w pa gen okenn raketè sou latè ki ka fè w peye plis. Poutan an Ayiti, menm si yo te mete l 5 dola sou website la, 1 lè w moute website la p ap mache. Se pa paske webmaster k fè website la pa bon. Non! Mwen menm, Ayiti gen yon pakèt jeni k ap travay nan sistèm enfòmatik la. Mwen se yon enfòmatisyen, mwen konn sa m ap pale a. Peyi a chaje jeni ki bon nan enfòmatik ladan l. Men non, yo kenbe l nan yon sistèm pou website la pa mache paske fòk ou deplase, mennen talon w, kraze soulye w, mete rad sou ou pou al travèse anba bal, anba kawotchou, anba wòch k ap voye, kote yo pran yon jenès, yo majinalize li, epi ou menm pandansetan, lè w rive apre tout eskonbrit sa yo, fò w al peye 50 000 raketè pou w resi fè sa w gen pou fè a. Kounye a, ki sa k pase? Moun sa a, ki sa l fè? Malgre sa l renmen Ayiti toujou, oubyen gwoup moun sa yo toujou renmen Ayiti, yo kolekte ant yo menm nan ti 10 dola, 15 dola lè y ap travay pa jou a, ebyen yo sanble kòb ansanm, yo fè kòb rive 1000 dola, 2000 dola, 5000 dola, epi w pral wè lè fèt dèmen y ap vin distribiye lajan bay moun. Lè fèt dèmen w ap wè y ap vin distribiye lajan, lè fèt, lè Nowèl, Krismas, y ap vin distribiye jwèt bay timoun. Men yo toujou fè nou toujou konprann, ou menm ki an Ayiti toujou, a depi w wè misye sot nan peyi etranje, ou depi w wè manzè sot nan peyi etranje, l ap vin ba nou ti jwèt la, se lajan l ap fè sou do nou nan peyi etranje. Se pa reyalite a sa. Dèfwa li kapab sa, men toutfwa se pa sa. Toutfwa, se pa sa. E majorite dè ka, se pa sa. E menm si se ta sa, ann ta di se ta sa, moun nan li jwenn Ozetazini, e malgre sa li peye tikè davyon, li riske lavi l, li vin pote jwèt pou timoun. Menm lè l te bay 20 timoun jwèt, bon, menm si l te ranmase pou 100 timoun, li te bay 20 timoun, 25 timoun jwèt, omwen l fè kèlke choz, paske l peye tikè davyon, se si, moun ki te ba l don an, yo pa t peye tikè davyon pou li. E lè l rive, fò l manje, fò l fè jès, fò l sesi. Ann ta di se ta sa. Poutan, Si nèg nan leta te bay sipò, li te gentan pa menm bezwen deplase. Responsab òganizasyon an ann Ayiti t ap jwenn chèk sa yo, yo t ap chanje l, yo t ap fè bagay la, ou pa t ap menm bezwen akize dyaspora. Anpil fwa, nèg ki nan dyaspora, lè l deplase, l vin fè bagay la, se paske 1, moun ki nan òganizasyon an, li pa ka jwenn anyen pou òganizasyon an, oudimwens, dezyèmman, moun ki nan òganizasyon an, e tout sa k pou fèt se lajan, sa vin rann ke moun ki nan dyaspora, li nan yon ti enpas. Sa vle di ke ou menm ki ann Ayiti, fòk ou pa kite yon seri de moun ap mennen nou, fè nou konprann ke eleman ki nan dyaspora yo, Ayisyen ki nan dyaspora yo, se ènmi nou. Pi bon zanmi nou genyen se moun ki nan dyaspora yo. Paske lè, menm lè nou fin pale, kanmenm nou tande la di, moun nan dyaspora konprann se yon afè yo ye. Wi, moun nan dyaspora se afè yo ye. M pral eksplike w poukisa. Paske kote yo ye Ozetazini, a 10 dola lè a, yo peye taks. Kote yo ye o Chili a, kote yo ye Gwadloup la, yo pa ka pa peye taks. D'où yo vin yon sitwayen konsekan pou peyi y ap viv la. Men si pou peyi y ap viv la yo yon sitwayen konsekan, yo pa ka pa sitwayen konsekan pou peyi pa yo a ki te kouri dèyè yo a. Anpil Ayisyen k al nan peyi etranje, se peyi a k kouri dèyè yo. Gon pakèt jèn fi, jèn gason la, ki t ap travay nan ministè, ki t ap travay nan leta, se avèk kè sere y al viv nan peyi etranje, menm nan gran peyi yo. Men se nou k kouri dèyè yo. Nou bay jenès la 2 nou bay jenès la 3 opòtinite. 1 pou sa k kapab jete yo kite peyi a, 2 sa k pa kapab swa yo lage yo nan pwostitisyon oubyen yo nan gang. Se konsa nou sèvi ak jenès la. E apre sa, nou pral tiye yo, pandan nou fin tiye, nou pa, pandan se tan nou pa janm arete moun k ap ba yo zam yo. Alò, jenès, ou menm jèn ki nan Gran Ravin, ou menm jèn ki nan, ki nan Savyen, ou menm jèn ki nan tout Latibonit la, ki nan tout peyi a, m ap di w pou kale je w, pou konprann, pou konn sa k renmen w, epi pou pran desten w an men. Pou pran desten w an men, pou w pa pede ap pike tèt ou tankou skòpyo, ap maltrete moun ki sot nan dyaspora, oubyen maltrete jèn gason ki te grandi bò lakay ou a, ki vin enjenyè, ki vin bezwen. Se yon pakèt sakrifis li ye, ou konn sa. E ou menm tou, petèt si yo pa t detounen lavi w, ou t ap plis ke sa. Paske m kwè major, chak grenn Ayisyen ki egziste ann Ayiti se yon jeni. Nou ta di m nan ki lekòl mizik rapè yo pase, ti mesye k ap fè rap yo pase pou yo bon konsa? Kòman Fantom fè bon konsa? Kòman Izolan fè bon konsa? Hein? Kòman, bon, m pa vrèman bon nan rap. Kòman 7 segond fè bon konsa? Nou salye w 7 segond. Kòman Rony fè bon konsa? Hein? Se paske se nan nou li ye. Jan w wè nou bon nan manyen zam nan, se sur si yo te mete ekòl jeni pou nou, nou t ap bon nan jeni. Si yo te mete ekòl medsin pou nou, nou t ap gen yon pakèt gran medsen. Ann avanse. Kounye a la, ann pran yon Ayisyen, ann pran yon moun ki nan dyaspora, ki p ap travay ditou. Si moun sa, pa egzanp, ann di moun sa p ap travay, hein? Kisa l ka fè? Moun sa pa nan anyen ditou, ditou, li pa gen 5 kòb l ap fè. Li ka al nan yon biwo leta, li deklare tèt li ke l p ap travay. Ebyen, leta ap mete l yon pwogram, yon pwogram yo rele pwogram shelter, pa egzanp. Se pa yon bagay ki dezonè. Moun toujou ap bat pou pa rive ladan l, men pou montre w jan peyi a òganize l, si moun nan rive ladan l, leta ap bay moun nan bourad pou l remonte. Men Ayisyen, anpil Ayisyen konprann li dezonè. Non, l pa dezonè. Paske lè w ap tonbe a, anpil fwa w pa konnen. Ok, anpil fwa tou w konn fè yon erè, w t ap byen fonksyone, ou fè yon erè epi w tonbe ladan l. Se pa la pwoblèm nan ye. M bezwen ou menm ki ann Ayiti, ki poko janm vwayaje, ki poko janm tonbe nan yon peyi konsa, e Kanada pi rèd, piske Kanada se yon peyi sosyalis k ap ba w plis avantaj pou w etidye san w pa depanse lajan w ditou, epi w ap avanse. Ann ale. Moun nan deklare tèt li nan yon pwogram chèltè, pa egzanp. Ebyen, Leta di moun nan, ba l yon papye pou l ranpli. Pa gen raketè la ditou ditou. Li pandan l nan biwo leta, li pa gen okenn raketè l pral peye tankou jan nou di nou kraze sistèm peyi a nan afè rakèt nou an. Kisa moun nan fè? Li, pa egzanp, li ranpli papye sa a. Li pral deklare konbyen timoun li genyen. Si l gen yon tifi, leta ap ba l yon chanm pou tifi a. Si l gen yon ti gason, leta ap ba l yon chanm pou ti gason an. E li menm, si l gen chanm li, leta ap ba l yon chanm pou lè l fè, pou lè l bezwen fè vye ayayay li, pou timoun yo pa mele nan ayayay li. Ou konprann sa m ap pale a, ou menm Ayisyen. Kounye a la, moun nan gen 3 chanm a kouche nan men l sou do Leta. Ou di mwens, sou do sila ki byen kanpe yo. Kounye a, kisa l fè? Aben, avèk 3 chanm, men si Leta poko ka jwenn kote pou l mete l, ou konn sa Leta fè? Leta mete l yon otèl, Leta mete l yon otèl anpil fwa, oubyen nan yon kay endepandan anpil fwa, pandan Leta ap chache kay pou li. On mwa, 2 mwa, 3 mwa, dèfwa moun nan konn fè nenpòt 6 mwa nan otèl la, oubyen nan kay endepandan sa a. E pandan moun nan nan pwogram nan, Leta ap ba l manje, l ap ba l kòb. Leta ba l yon kat yo rele food stamp. Tou depan de kantite timoun li genyen, li ka sòti ant 300 a 800 dola chak mwa. E Leta pote rad ba li, Leta ba l manje, Leta ba l rad pou timoun yo, Leta ba l manje. Annatandan, Leta ap chache travay pou li tou. Kounye a, lè Leta fin ba l kay la, lè tout bagay li fin anfòm, yo rele l, yo ba l yon kay. Se vre kay la li gen dwa gen limit ladan l, men se kay li. Se kay pitit li, li pa dòmi lakay ou, li pa ret ka pèsonn. Ann ta di yon moun konsa, li gen dwa di, alo Ayiti lanmèd, oubyen Ayiti, alo Ayiti lavoum pou li. Paske li nan yon peyi kote ke, e menm si li p ap travay, pa le fèt ke l legal sèlman, li pa bezwen sitwayen ameriken, depi l gen yon grenn kat nan men l, li ka jwenn tout benefis sa yo. Ou pral wè se menm moun sa, anpil fwa, ki nan chèltè sa a, ki nan pwogram Leta sa a, ebyen ti manje y ap ba li, se ladan li rasanble pou l fè doum. Pou l fè doum pou voye kiyès? Pou voye bay vye fanmi l yo ann Ayiti. Ou pral di m yon moun konsa pa renmen peyi l? Men èske se moun sa a ki lakoz si w pa gen kouran? M pral ba w sa k lakoz ki fè w pa gen kouran. Sa k lakoz ki fè w pa gen kouran, se paske w gen yon gwo zam nan men w men w pa konn kòman pou w itilize l. Yo rele zam sa a eleksyon. Wi, yes. Lè yon nèg vini nan moman eleksyon, li ba w 1000 goud pou w vote l, li ba w yon bon kout vaksin rara, li ba w 100 000 goud, li ba w 50 000 goud, ebyen li ipoteke avni w, avni pitit pitit ou. Se sa ou bezwen konnen. Ou bezwen pou aprann vote moun sou pwogram. Ou bezwen pou aprann vote moun pou yon oryantasyon. Avan w vote yon moun nan komin ou an kòm majistra, fòk ou mande moun nan, lè l ap vin ba w bèl pawòl, ki pwojè l genyen pou l fè plas piblik pou jèn yo ka jwenn kote pou yo divèti yo lè pa gen lekòl oubyen lè zaprèmidi. Fòk li ka di ki pwogram lojman sosyo l genyen e si l genyen kote l ap jwenn lajan. Kòman l ap fè pou l jwenn lajan? Wi, se definitivman, efektivman, se lajan Leta pou l jwenn. Wi, men kòman l pral itilize resous Leta a? Ou pa bezwen yon nèg lè l vini, si zòn nan se yon zòn ki chaje plaj, epi pou y al chita al vann tout plaj zòn nan, epi pandansetan, epi se li menm avèk ti ekip li ki rich, epi tout popilasyon an rete nan ayayay, ou pran nan 3 wa. Men se ou menm ki te vann vòt ou a. Se yon zam pou sispann vote pou slogan. Sispann vote pou slogan. Nou pa, anpil nan mesye k ap fè politik yo, mesye yo se son dè, se ajan maketing ke yo ye, yo toujou ap kreye yon slogan k ap mache. Yo ka kreye yon pwogram k ap mache. Men nou, yon bagay nou pran ladan l over and over. Tanzantan n ap pran ladan l, fòk nou resezi nou. Mwen eksplike nou zam sa, se paske nou konnen eleksyon pral rive. Kòm jodi a se pa sou koze eleksyon n ap pale, ebyen nou just pase sou sa, nou di w men youn nan zam ke w genyen ou menm pèp. Si w bezwen pitit ou kite aktivite gang sa, si w bezwen kite pitit ou jwenn lekòl pou l ale, inivèsite pou l ale, si w bezwen pitit ou jwenn manje, ebyen vote gwoup moun ou konnen ki gen pwogram. Mwen m pa gen moun m ka pwopoze w, se ou menm ki pral tande diskou moun yo e ki moun ki rive sou ou e kòman ou menm a moun nan ap antann nou. Vwala. Alò Ayisyen, m ap di nou, e Ayisyen ki nan dyaspora yo, y ap soufri menm jan avèk Ayisyen ki ann Ayiti yo. Ayisyen ki nan dyaspora yo, yo pa ka pase yon ane yo pa al lakay yo. Ayisyen ki nan dyaspora yo renmen lakay yo. Anpil timoun ki nan dyaspora yo, yo renmen lakay yo. Gade yon Naomi Osaka, ki se aktyèlman la jwè ki, atlèt ki touche plis kòb nan mond lan pou ane 2020 an. Men kisa Ayiti te fè avè l? Poutan, depi w mande l ki kote l soti, l di w Ayiti. Se si li aksepte l japonèz, M dakò si w te nan plas li, m kwè si w te nan plas li e menm chwa w t ap fè tou. Piske nou pa yon peyi, nou se yon kote. E jou n ap deside pou n peyi, se pa moun anlè yo ki pral fè peyi a. Se ou menm peyizan ki pral deside ki modèl peyi w vle pou pitit ou. Se ou menm ki jenn gason ki nan geto a, ki gon M4 nan men w, k ap gade M4 la, epi gade ti gason w nan ki gen 4 an an, gade ti fi w la ki gen 4 an an, poze tèt ou kesyon, ki andirans de vi w, kisa w ap gentan fè pou pitit ou a, èske w ap kite moun kontinye manipile w, ou dimwens, èske nan pwochèn eleksyon yo, w ap depoze zam, ou pa pral fè dezòd pou moun pou yo pran pouvwa, men omwen ou menm ou pral vote pou w ka retounen lekòl. Ou pral vote pou ka gen peyi. Ou pral vote demen pou ka konstwi inivèsite. Si w te fè filo, pou pa bezwen parenn pou mennen w nan inivèsite, kote ke w ka al nan inivèsite gratis. Ou dimwens ou peye yon kraze monnen. Si w ekselan, leta ka ba w bakòp. Se pou modèl peyi sa pou n goumen. Ou menm ki nan geto a. Ou menm ki nan Kwabosal la ki fin kraze a, fòk ou lite pou pitit pa w la pa gon grenn destinasyon, ou konprann, pandansetan, tout moun k ap manipile pitit pa w yo, mande yo kote pitit pa yo. Pa gen pitit ki pi enpòtan ke lòt. Tout pitit se pitit. Pitit pa w la, se pitit 2 goud li ye, se pitit 3 goud li ye, men se pitit pa w. Pitit pa w la, ou menm malerèz, malere, k ap viv nan fon kochon, anndan Lewogàn, nan tèt mòn Lewogàn, nan plèn Lewogàn, ou menm k ap viv nan Jeremi, nan Baradè, nan Beladè, ou menm ki nan Benè, ou menm ki nan Jakmèl, ou menm ki nan Fò Touwon, ou menm ki sou Bèlè, ebyen, pitit pa nou yo, yo gon grenn destinasyon anpil fwa, 80 pousan ladan yo. Kòmsi nou pap nou pap travay pou sa chanje? Wi fòk nou travay pou sa chanje. Men pou l chanje, mwen garanti w, se ou menm avèk Ayisyen deyò yo ki te kouri pou lamizè yo. Ou pa kouri, anpil nan nou se paske nou poko wè fason pou nou kouri. Gen anpil nan nou k ap soufri se paske nou pa wè wout pou nou pase. Yon moun ki te abite Site Solèy, ki te abite Bèlè, ki te abite Kafou, ki te abite nan Petyonvil, nan Bwa Mòkèt, ki te abite nan youn nan geto anndan vil la, konpri yon seri de lòt ki te abite nan gran katye, mwen garanti w, anpil nan sa yo, anpil nan moun sa yo ki te sove kite peyi a, anpil ladan yo ap soufri jouk nan nanm. Yo ta renmen wè yon lòt Ayiti. Yo pwouve l. Wi nou ka admèt gon anpil nèg ki nan dyaspora a tou ki fè dezòd. Men, moun ki nan dyaspora ki valab yo, yo pap ka itil si ou menm ki an Ayiti ou pa pran desten w an men. Paske moun ki nan dyaspora a, m deja di w sa, antèman l chante. Pou ki rezon, menm lè l ap travay pou 10 dola lè, menm lè l pap travay ditou, antèman l chante. M pa bezwen pale w pou sila ki enfimyè, ki se gwo nurse, k ap touche lè 80, lè 100 mil, lè 200 mil dola lan. M pa bezwen pale w pou sila ki doktè, pou sila ki gwo enjenyè, ki nan gwo endistri k ap touche ant 150 mil a 400 mil dola lan. M pa bezwen pale w sila ki nan gwo antrepriz, sila ki nan miltinasyon, ki nan tèt miltinasyonal yo. M pa bezwen pale w pou sila ki se gwo atlèt entènasyonal, pa egzanp, Naomi Osaka ki se pitit yon nèg Jakmèl. Men ke la ke Japon reklame, paske manman l se japonèz, pandansetan se grann ni ayisyèn nan Bouklin ki te resevwa, ki te aksepte l. Men se pa fòt papa Naomi si Naomi japonèz. Se fòt ou menm ki pa janm vle vote byen. Se fòt ou menm ki pa janm, ki pede kite moun ap manipile w. Pa gen moun ki moun pase w. Mete nan tèt ou se pi gwo moun ki egziste sou latè. Dou, si yon moun vin kote w, li vin mande w pou vote l, se paske w enpòtan. Sinon l ta met tèt li prezidan pou kò l. Nou pa remake lè eleksyon rive, ou menm ti granmoun ki pa gen dan, ou pa remake jan y ap bo w nan tout fon, apre eleksyon an, kote yo? Ou pa remake ou menm jenn gason ke tout moun meprize pandan 5 an, apre eleksyon an se nan kou w tout moun ap pase men? Sa vle di w se yon moun enpòtan. Men chak lè 5 an an rive, ou fè kado enpòtans ou an pou 1000 goud. Ou fè kado enpòtans ou an pou 5000 goud. Ou fè kado enpòtans ou an pou yon zam yo lage nan men w. Ou fè kado 5000 goud. Ou fè kado enpòtans ou an pou 500 000 dola yo ba ou pou separe. Ou wè lè ou fè inivèsite andedan peyi w, ebyen m garanti w 500 000 dola se yon bagay w ap fè en de twa. M garanti w 500 000 dola se yon bagay ou pral pran pou w fè pwojè. M garanti w, ou ka wè MIT pran w, epi nan yon grenn pwojè ou sòti miltimilyonè. Jenès, lajenès nan peyi Dayiti, timoun ki genyen ant 7 a 8 an, paran, kite timoun yo gade mesaj la, kite timoun yo tande mesaj la. Paske ti piti k ap grandi yo, yo pa gen lòt modèl. Se pi gran yo, yo deja fin manipile e yo menm yo se pepinyè k ap grandi pou al fè menm travay la. Se sa w vle pou pitit ou? M pa kwè sa. E m dakò avè w, m ka dakò avè w yon kote, ou fè sa se pou ka bay pitit ou manje. Men w ta renmen wè pitit ou k ap grandi tou. Come on! Pa ban m manti, ou ta renmen wè pitit ou k ap grandi. Alò, eleman nan dyaspora yo, Ayisyen ki nan dyaspora yo, avèk Ayisyen ki ann Ayiti ki pa renmen sa k ap fèt yo, Ayisyen ki nan klas ekonomik la, gen Ayisyen ki nan klas ekonomik la ki pa dakò a sa k ap fèt ann Ayiti a, m garanti w yo ka pa anpil. Gen Ayisyen ki, gen Ayisyen ki milat, ki pi itil ke nèg ki soti nan geto bò kote w la. Se an nou sispann divizyon. M garanti w, gen nèg ki soti nan geto kote w soti a, ki rive enjenyè, ki rive jounalis, yo kontribye nan sa n ap viv la la. Gen nèg ki soti nan geto a, anwo, andeyò, nan fon bwa, nan sidès, nan fon bwa, nan nò, nan nòdwès, nan dega, anwo, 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 anwo. Yo kontribye anpil nan sa n ap viv la la. Gen milat w ap kwaze ki ap soufri nan nanm yo. Tou kòm mas pèp la ap soufri nan nanm li. Enben Ayisyen ki deyò yo, y ap soufri nan nanm yo. Se mesaj sa a m te pote pou nou. Li lè li tan. Li lè li tan pou nou menm avèk dyaspora a, avèk moun ki konsekan yo, pou nou rasanble pou nou fè yon sèl. Epi lè sa a n ap gen yon lòt Ayiti. Se te Hugues Renald Lubin, mèsi.